Yo, mon ti mawon ap pase la, wi, men. Yo, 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 avanse, men. Ok, mesye, sa va, sa va. Kijan sa ye, avanse. An di w avanse, men. Avanse, men. Oh, se pa bay respè, non, men. Fouye misye, non, men. Ban mwen, frè. Ou pou te chire valiz mwen an, men. Ou pou te chire valiz mwen an, frè. Sa k nan misye, se gen telefòn. Yo, m kenbe pou ou, tande, baz. Sa k fè la? Vire, vire, vire vit, baz. Lè m kwaze avè w ankò, kite l mwen, tande, bòs. Misye ap vire ak gwo bagay nan pye li. Sis! Francesca? Frè, sa k ap fèt la? Ye. Men mwen wi, frè m. Ka ti dam, ou konnen w te ban m sa, ou te ban m konsèy m al ka ti dam nan, men sa w panse, m al ka li prale. E m pa bon? Ou pa gen wout kanpe, men sa sèlman ban m manje sa pou ou konnen gon jan pou ye. M pa wè sa non. Yeah, yeah, yeah. M kontan wi, frè m. Bon, oblije, bon, sè m pale avè m, Ah, m renmen ti dam nan. Kontinye fè sakrifis pou li. Bon, m ap fè sa, sè m cheri. Kenbe konsa wi. M pa mete ache la? M pa mete ache la. Kèt mwen mete ache la. Mwen mete ache la, ban m tache. Sa wi menm. Ebyen ok cheri, mèsi. Non, wè, pa fè pita non. Pita, pita. Te okipe de a, m pral kontinye fè travay. Ok cheri, ok. Ok, dakò. Ok. Mezanmi sa samdi sa nan vin wè m pa janm wè Swagi sa timoun yo lage m nèt mesye pa gen pwoblèm oh Jezi. Pou sa madanm, e pa wap pale pou kòw. Cheri doudou, gade leve m mesye, chita piti. Wap pale pou kòw. M oblije ap pale pou kòm. Pran pitit sa fò lage matant ou m pa janm wè w cheri doudou. Talè, oh sak nan tèt ou la cheri. Ah ou konnen matant, yon ti jèn. Ki bagay ti jèn sa, m pa renmen stil sa, oh oh. Ou fè tèt ou nòmal ban mwen. Wi map fè l. Map baw kòb pou koupe cheve w, m pa renmen stil sa. Wi, nap tann nou. Bon kilè sa sa nou vin wè m samdi an, mwen pa janm pase la pitit. Ah ou konnen m pase. Bon apa nou lage m timoun, sak pase menm? M pa la. Sa wap regle? Ah ou konnen. Ou konnen peyi a pa bon pitit. Jèn gason yo fini klas yo sa pa jwenn anyen pou yo fè sa k lage kò yo nan kidnaping nan vòlè. Pran tèt ou tande cheri. M toujou ap bay Sanou konsèy, mwen di l konsa l poko pa nan ti gason se lekòl li pou l kenbe. Sa k regle menm cheri? Ah men pa regle anyen non. Sa vle di aprè Sanaël al te vini vre? Wi avè m li te ye wi, li te pase wè m. Ou menm ou pa janm pase wè m pitit. Kòman timoun ye? Fò nou pase wè m pi souvan cheri. Ou manje? Wi m manje. Ok, kòman w viv a Sanou? Nou byen viv wi. Ok, pa nan kont nou konnen nou de a k genyen. Ba, m konnen w jalou, m konnen w. Non, m pa jalou. Enben ok cheri. Enben m ap rive pi ba la, m pral kot yon zanmi. Enben ale non, pa rete nan lari a non pitit, ou konnen lari a pa bon. Tande salye Sanou mwen tande cheri. Oh, Pase, sa ki la frè m? Ah, men koze nèg la men. Yo, sa ki gen menm? Ah, nèg ap nèg, ou konnen. Ah, monchè, ah, monchè. Yo, se konsa, bon, konsa yon ti dam m ap pase mizè la menm. M tèlman renmen ti dam nan men. So, konsèy m bezwen men m ka al lakay fi a, paske sè m nan ban m konsèy pa l, so yon patnè m tou gentan ban m konsèy pa l, men m konnen m gen yon kòm zanmi lontan. Ou konnen men. Sa w panse menm, kisa w panse m ta fè pou fanm nan la menm? Mwen lanmou, ou konnen lanmou se sakrifis. Ok. Ou bezwen pou ale. Ok, ok. Lanmou se sakrifis. Depi w renmen moun nan baz, menm si w konnen yo ka di w se ale. Ok, ok. Paske w renmen moun nan. Non, mwen renmen manzè vre, mwen renmen, mwen renmen. Ebyen men, sa w konnen te gentan rive la. Sè m nan menm gentan pale avè l la, li te gentan di m al lakay li, e jodi a m ta prale la menm. Èske w kwè m bon m pral lakay li? Oh, trè bon monchè. Trè bon. M ap rive lakay demwazèl la, m gentan di sè m nan sa, m ap tou rive lakay li la pandan w ban m ti konsèy pa w la. Ebyen ok frè m. M kontan wè w frè m. Dakò. Ebyen n a pale frè m. Ok frè pam. Ok baz. Dakò frè pam. Oh sè m. Kouman w ye la? Ou reponn mwen non. M t al kay matant mwen an la. Kay matant mwen an. Li di, sa w gen la, chita non. M mèt chita, m pa fè w anyen non. Bagay pa toutan m sou bò kou. Epi okontrè, m ba m vin mande w. Sa w gen la? Ah, chè, bon, men m desann, ou pa wè l ankò. M mèt chita. E m t al kay matant mwen an. Li di, e lakay li w te ye vre. Men kounya m vin mande w padon pou sa. Pou kou m te ba w yo. W a padone m? Ebyen ok frè m. Ebyen ok. Men, talè, ou poko di m ki kote w jwenn ak sa non. Non, patnè m ki ban m kenbe l pou li. Li te vin mete l nan pla l. Kounya la. Okontrè, e kote m prale la, m ap kite w la, pa mennen ti gason la non, ou konnen m jalou. Anben ok, m ap vini. Bye. Syè! Hey! M wè zam nan men frè m nan, epi li di m konsa se nan pla. Hey! M sezi. Genlè e pou li. Bon, m ap swiv. Antouka, m pa ka di anyen. Kiyès sa? Yon zanmi. Oh, sa w vin fè la? Oh, m vin lakay ou. M pa kwè se yon pwoblèm. Mwen te di w konsa pa vin lakay mwen. Oh, m konn sa, m konn sa. M te di w m kwè ke frè w la p ap gentan jwenn mwen la. Kite m antre. Lè konsa, ou mèt antre. Apre sa, w anfòm? Wi, m anfòm. So, m ap chita. Ou pa santi twò bon, non? Ki bò ki non? Ou genlè yon ti jan twò èske. Wi, paske frè m nan sot fè pla. Sa, sa bon. M te kwè ke l p ap gentan jwenn mwen. M te tèlman anvi wè w. Ebyen, w ap chita? M ap chita, m ap chita. Bon, se pou sa m vini menm pou fè ti reta avè w. Ay. Apre sa, w anfòm? Wi, m anfòm, wi, ou menm? M anfòm, m anfòm. M twouve w vrèman bèl. Mèsi. E m di w sa, m p ap rete twò, m pa bezwen twò okenn pè dèske m la. Sèl sa m ap di w, sonje frè m nan danje. M konn sa, m konn sa. Bon, m pa, a vrè di, m poko viv ke l danje non. Men depi w di m kwè sa, m ap fè tout limyè pou m ka rete avè l. Bon, jodi a, sa k fè m vin la, se paske m dòmi la avè w anpil pandan jou sa yo. Ou konnen, pandan de fwa m te wè avè w nan lari a, sa fè m te di, fòk se lakay ou pou m ta vini ba w sipriz, pou m ka pase ti tan avè w pou m ka plis pwouve w ke. Men an palan de sa, mwen di w sa ankò, frè m nan danje. M konn sa. Se pa toutan pou vin lakay mwen. M p ap vin lakay w toutan. Se sa k fè jodi a m ap pran le swen but pou m ka vini w, yon fason ke lè m ap tounen ankò, m ka tou di w ke m ap vini but si l la oubyen si l pa la, ou konprann? Ebyen ok, ban m telefòn nan Ok. pou m pataje nimewo a, paske telefòn pa m nan nan chaj. Ok, ok. Dakò, mèsi. M te toujou konnen sa dayè. Wi. Bon, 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 m p ap ba w manti. Bon, m pa ka imajine jan m kontan, jan m santi m byen lòske m bò kote w. Bon, m Se sa m ap di w, vrèman cute, wi. Mèsi. Epi jan m wè m pa bèl sa? Non, ou cute. Bon, mèsi. Se gen premye fwa m. An pasan, m gen ti kado m ap glise w. Anfèt, m pa jamè bay fi yon ti kado sa. Paske se yon souvni l ap ye, donk lè w wè li, w ap panse avè m. A wi. Se yon ti jèn, m ap glise w, jèn pa m li ye. M ap glise w li de fason ke lòske w gade l, ou ta. Ou fè m timid. Non, men se, but, ok, si, m panse kon m fin ale, w ap retire li yon fason ke si w ale fò w la wè, ou va di ke mwen jwenn li. Ok? San ou, lavi m t ap tèt anba. Ou se ti limyè m lè mwen tonbe nan fènwa. Ou se, cheri, ou se. Ou se trezò m, ou se lavi m, ou se tout sa m bezwen pou avni. So m prale, m p ap rete non. Tale, tale. Anvan w ale fò mwen. Oh, ok, ok, mèsi. M te, ok, ok, m te vle. Ok, so w pral mete m? Ebyen, ok. Bèl demen, vin bèl demen. Cheri ou tèlman konplete m, depi w pa la li domine m. Mwen anvi touche w, mwen anvi touche w. Lè m manyen w, mwen fè tout san w tresayi. Mwen fè tout nanm ou pati, mwen fè kè ou bat fò. Ti medam, m p ap rate youn aswè a. Tout nèt. Ale. E m sot nan youn m pral nan yon lòt. bagay, men fò m ta.